Mande non gran klòch nan vyann ou wi. Pou vyann la byen grese. Jan w wè l ap, jan w wè l ap, jan w wè l ye la, se li gon kolye nan kou l ki gen non yon gason ladan l. Lè m mande l poukisa l gon kolye nan kou l ki gen non tèl moun, e s on moun ki trè popilè wi. Ok. S on moun ki trè trè popilè cheri. M konprann. Non moun li gen nan kou l. Mwen di l poukisa w gen non tèl moun nan kou w? Li di m konsa, oh lè se fi yo ki mete non besti yo nan kou sa pa anyen, kou e mwen menm ki mete non patnè m nan kou m sa s on bagay. Epi li vire l ale. Sa fè 1. 2, Mwen nan machin avè l depi lè m kite Airbnb an li nan apèl videyo avèk yon ti nèg, yon lòt ti nèg ankò. Gèlè sa li menm e li k pi enpòtan paske e avè l li toujou ap pale. Sa w te fè jodi an, kisa w te regle an? Mwen menm nan lari la, m pral mennen yon moun ale, bagay sa yo. Ou vle m rele w bak oubyen w vle ret la? An non, m ap ret la. Ebyen oke, fò m, de tout fason fò w rakwoche paske m ap pran koub la, fò m gade map lan. Lè m fin pran koub lan, m ap rele w. Imedyatman ke koub la fin pran, li rele ti nèg la, yo sou apèl videyo fè 2 zèdtan konsa. Waw! Lè fèt li ankò, se kache nan ti kwen pa la ti nèg. Lè w wè li bò kot ti nèg sa pitit, li nan pwogram a ti nèg la, menm nan twalèt ti nèg la pa ka ale pou kont li. Oh oh! Tout moun Sendomeng konnen, si w wè yo pa vle pale cheri, paske yo pè figi l, oubyen paske misye gen ti monnen an yo pè l. And then se poutèt sa mwen di sa devan 16 800 moun. Men cheri, pa al twò rapid bebe. Ki lè ou dekouvri sa? Pandan w ansent lan oubyen pandan w te fèk renmen avè l la? Mwen renmen avè l. Nou rankontre, li vin pati, epi l vin reantre vin wè m. Nan moman ke l antre pou fèt li an, l te gen yon weekend pwogram li t ap fè Sendomeng. Se nan moman sa, mwen wè kòmsi jan l ap act, li toujou plen zanmi gason l ki vin wè l. O debi mwen te panse ke li nòmal, but lè m vin reyalize pa gen yon moun sou latè, yon vrè gason k ap gen yon moun ke l zanmi ansanm avè l, li pral rete fè 2 zèdtan nan apèl avè l si se pa biznis y ap pale. Because why w ap mande moun nan sa l te fè la, èske manje w ap manje la, ban m wè sa w ap manje an. T al nan gym jodi a, ah, m kòmanse wè bagay yo kòmanse pa konsa for 2 hours. Devan li t ap pale a? Yeah, m nan machin ansanm avè l, li pa rache m on mo, li nan apèl ansanm avèk ti nèg la, li mete ekran, li mete telefòn nan nan vit machin nan, li mete telefòn nan nan vit machin nan, epi l ap pale a ti nèg la. Si w wè la, li bezwen use map la, fò l mande ti nèg la pèmisyon, m ap fè on ti rakwoche, m pral use map lan, and then m ap rele w back. Devan lan wi. Epi kou l fin use map la, l fin pran koub la, cheri, fò l rele ti nèg la. Sa w di m la, sipòte manbo kòman ye. Yeah, they can talk for 8 hours and yo pa pale about anyen serye. Y ap di, m pa konnen lè yo devan moun, y ap di, kisa w ap regle, kisa w ap fè la, this and that. Se sa yo wi m konn tande y ap di mwen. Sa vle di e sa sèlman ki konfime, ki lòt bagay ki konfime w toujou paske m wè sa petèt e bagay patnè k ap regle. Non, sa pa gen okenn anyen de patnè ladan l. Come on. There's no way. Ok, men ki, ou di yon atis, li chante? Cheri, m p ap ka foure kò m la vre. Paske ti nèg sa, ti nèg sa se on moun, si m site non l la, Jezi. Oh! I can't, cheri. M pa ka fè sa, Mendel, mon amour. Men cheri, sa w ap bay yon zen, se bay zen an paske m pa konprann zen an. M pli, m pa konprann. Se zen m ap jere a papa pitit mwen, m pa vle involve moun ladan. Non, sa vin moutre ke tou ti gason sa se sanse matlo. Non, matlo. M pa konn. Non m cheri, m pa mesye a ankò. Non, men tout lè l t ap pale a, w te nan machin, sa vle di tout moman li te matlo, se ansyen matlo oubyen matlòt? Wi, ansyen kotri m. M pa vle l pa, m pa vle site non l, epi tou sitou se yon bagay, tout sa yo se kòmsi ipotèz. Ou konprann sa m di w lan? Se Sa vle di imajinasyon, nan e pa bon kòmsi m te lojik, nan moman w te ansanm avè l la, ou sanse se madan w masisi. Antouka. Se sa, paske ou te madan w masisi, sa vle di ou gen koko masisi. Hey! Vire bagay la sou mwen. Non, m pa vire sou cheri, se